Sa kap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pral pale nou de avni yon jèn jwè ayisyen ke nou tout konnen sou non Bijou, men tout non li se Fredler Christophe. Li menm ki sou kontra ansanm avèk Racing Club Strasbourg jiskan 2025, enben daprè enfòmasyon ke m genyen yo, li kapab kite klèb la ete sa, enben pou l al kibò? N ap envite nou rete jiska lafen pou n pa rate anyen nan enfòmasyon nou pral devlope yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan m te di nou an, jèn milye teren ayisyen an gen kontra ansanm avèk Racing Club Strasbourg jiskan jen 2025. Enben, aprè yo te fin prete l bay Châteauroux ane ki sot pase a, nan de twa peyi Lafrans lan, kote l te reyalize yon sezon medyòk. Sezon l lan te antache pa blesi, li te jwe sèlman 9 match ansanm avèk ekip premyè lan pou yon gòl. Li te jwe 9 match tou ansanm avèk rezèv lan e te make sèlman 2 gòl. Enben aprè sezon sa, Strasbourg sanble l pa konte sou jwè a ankò e envite l chache yon nouvo klèb, paske daprè enfòmasyon ke n genyen yo, Bijou ale se ansanm avèk SAS Épinal ki pral evolye nan D4 peyi Lafrans lan, sa ki vle di ke jèn jwè ayisyen an pa nan plan ekip Lig 1 ankò, Racing Club Strasbourg, e l ap chache yon nouvo klèb pou kontinye karyè li. Poko gen update de si l siyen ansanm avèk yo, èske klèb la ap kenbe l nan efektif yo, oubyen èske Bijou pral chache yon nouvo klèb? N ap kenbe w enfòme de tout nouvote sou dosye sa. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de sitiyasyon Bijou a, jèn pwodij ayisyen an ki gen sèlman 22 zan, kapab evolye nan D4 peyi Lafrans nan sezon sa. Èske n panse li twò ba pou talan nou konnen jwè sa genyen? M ap tann avi nou nan kòmantè yo. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.